Bonswa tout zanmi YouTube mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Gon nouvo feyton ki pral lage, relasyon sa pa ka kraze. So, al sou paj Prince Maclein an, chak vandredi nap lage yon nouvo epizòd ok. So, pa bliye ankouraje m sou paj pa m nan tou, ki se Noot Haitian oubyen Haitian Girl, nik tape l epi abòne avèk chanèl yo. Feyton sa pitit, li pral twò bon. So map tann nou an foul, fò n pa bliye pataje l epi abòne avèk chanèl la. Bonswa tout moun, yon lòt fwa ankò nou salye tout fanatik Prince Maclein yo. Moman sa, mwa sa, pa gen lòt epizòd, se relasyon sa pa ka kraze. Nou envite tout moun nèt, motive, youn di lòt, al branche chanèl la. Chak vandredi, nap lage, nap fè w ri, nap fè w kontan, nap fè w tout bagay nèt. Branche ak chanèl la, pa bliye nou di w, se inik feyton kap mennen nan moman sa la, al branche l. Tchaw, nap tann ou. Bonswa, bonswa, bonswa ak tout moun kap gade nou apremidi a la. M vin fè mesaj sa pase, kote chak vandredi pral gen yon nouvo feyton ki rele Relasyon sa paka kraze. Ou menm ki poko abonse ak chanèl Prince Maclein an, kouri al abòne avèk chanèl la pou pa pèdi okenn epizòd. Antoulèka, Fedy Fresh vin di nou sa, si ke nou pèdi yon epizòd, sa pa nan mwen menm, a mwen degaje nou. Mwen menm m deja abòne, pou dekwa pou m pa pèdi okenn epizòd k ap lage chak vandredi. M pa di a kilè chak vandredi, ret branche, Prince Maclein ap vini.